Lèt la chanje koulè. Mwen fè frè Babi ap pran pòz ti sen legliz li levanjil bagay chak jou wap rankontre a moun nan san wap mache pou li, li konprann vire tounen pou lap vin pran pòz ap rele e sè Monèt. M pa konprann anyen. M pral fout frè Babi yon lèt melanje avè yon kilòt sal. M pral brase kilòt la, m ap brase kilòt sa, se sa m pral fè spò. M pral fè spò la pou m byen transpire, pou m byen swe. Epi pou m, pase l renmen lèt, depi l vin la fò l mande yon vè lèt. M pral brase l epi pou m di frè Babi m on vè lèt m pral chofe pou ou. Lè l konnen, kon li pran l ap konnen. Bondye papa tout sa map fè m toujou diw franchman mwen Ronaldine m wè li janti avèm li banm tout sam bezwen li banm lanmou li fè manje pou mwen franchman Bondye mèsi m kwè nan ou m toujou priyew m konnen ke ou menm ou kòmanse wap fini m fèk rankontre li. M pa konn fanmi l, m pa konn kiyès li ye. Men papa, m fè w konfyans. M konnen byen tout sa ki gen pou rive, tout sa ki pral rive, ou gentan konnen. M lage relasyon an nan men w. Ou menm ki anlè a kote w ye nan syèl la, m konnen pa gen anyen ki enposib pou ou papa. M pral fè spò a la pou m swe kilòt la pou l mouye tranp. Pou m vide dlo a nan lèt la epi m brase kilòt la pou m bay vè lèt la. Pou mwen, mwen menm si m pap genyen frè Babi nan kò sayan m pa konprann anyen. Sa k te frè Babi? Sa m gentan bouke la. M gentan swe la wi pou ki li pral jwenn avè zo grenn mwen menm fanm okap humm. La m transpire la pou kilòt la. Li renmen bwè lèt twòp vire tounen. Sè Monèt si w pa gen yon vè lèt pou mwen la. Kounya la, m pral laba la, m pa konnen. Tout fason, m pral eseye chache konnen plis de li menm. Apre sa, e mwen m byen renmen l. M byen renmen li men e m pa konnen paske yo toujou di w konsa ke fanm an Frans gen yon dènye kou anba pye l. Men kòm mwen m kwè nan Bondye, m konnen byen Bondye ap ede m kanmenm. Bondye ap ede m. Sa m ap fè, kòm lèt la pral kòmanse bouyi, ban m al gade si timoun yo poko antre. Ban m pwofite paske lèt la deja ap bouyi. Pou frè a vini, frè Babi. Men li, ah, li byen swe. Wi, frè Babi. Ofri l manje. Oh non, m pap manje, men li. Kilòt la make Tati. Lèt la byen cho la. Mesye oh, bèl ti kilòt m achte byen chè. M mèt pèdi l. La pou rete. Nan fouk kilòt sa, la pou rete nan fouk kilòt la. Menm lèt la chanje koulè. Frè Babi wap la. Nan fouk pantalèt men li fouk kilòt sa ladan li pou ye. Men li prèt a vini fòm fè vit wi. Kite m pile kilòt la tankou son legim. Wi men. M pral lage l nan poubèl la la. Pa kounye a. Depeche w kilòt la bouyi, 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 bouyi. Atche! Li gentan rive wi, frè Babi. M lage kilòt la nan poubèl la, m al ouvè pou li. J'arrive! Men dat sa. Se biza kanmenm. Frè Babi? M ta pral ale wi la. Non, m panse son lòt moun. Mwen panse ou konnen m pa abitye wè manto sa a sou ou. Non, men se mwen. Kòman ye frè Babi? Byen. Et toi, ça va? Oui, ça va. Ah ouais. E TikTok m t ap fè la wi. Ou pa wè limyè TikTok la limen. Wè TikTok la non. Lè m gen tan konsa m fon ti pase. Fò nou fè atansyon. Non, ou pa bezwen pè. Paske nou menm nou legliz, al sou TikTok men fè atansyon. Twòp betiz. Wi. Wi, frè Mezanmi, ou bèl wi. Ou pa chita. M ap rele apre kè ankò a, ou konnen. Chita non, mete w alèz. Donk, pa di fè cho wi. Mwen, m wè w bouke, gen lè w sot monte eskalye a. Non, m t ap mache, ou konnen sa pye mwen vini, machin mwen an pàn. Ah wi. Machin mwen an pàn tou sa. Fò m pran pou m pral mete l nan pòtmanto a. Sa se bagay ti mesye w yo. Men ti mesye yo gran. Yo gran wi, tout moun fin gran e fè wout yo wi. Gade kaskèt yo. Chita non, mete w alèz. Mezanmi, mezanmi, kòman w ye, kòman w ye? M la, ou konnen. Gras Bondye, n ap lite wi frè Sè Nadine, e, sa k ap pase konsa? Bon, te kwè pastè toujou di w konsa ke bagay sa yo twò kole sou ou, mezanmi, yo twò kole. Non, frè Babi, ou konn se lakay mwen ye. Se sa k fè m fè. Ou konnen m p ap sot la rake. M p ap sot lari konsa. Se nou menm ki anndan ki se limyè. Fòk nou diferan wi de moun ki deyò yo. Wi. Bon. Wi, frè Babi. Ebyen, n ap fè yon ti priye. Kote bib ou? M konnen ou toujou gen bib ou la. Bib mwen toujou la. Ou konnen. Frè Babi se li ki za manman. Anba tèt ou mezanmi. Sa, depi ke ou fè l avèk lafwa ou, se pa pou di ap fè pou fè wè non. M gade plis pase madanm. Nou pral li Sòm premye, epi tou pou nou pale. Wi. Pawòl la di konsa, Heureux l'homme qui ne suit pas les conseils des méchants, qui ne s'arrête pas sur la voie des pécheurs, Amen. et ne s'assit pas en compagnie des moqueurs, mais qui trouve son salaire la loi de l'Éternel et la médite jour et la nuit. Amen. Il ressemble à un arbre planté. L'Éternel connaît la voie des justes, mais la voie des méchants mène à la ruine. Amen. Fòk ou pa kwè nan mechan yo. Wi. Jis kwè nan Bondye ki toupuisan, ki gen tout pouvwa a. Wi. Mechan yo ap toujou ba w vye pawòl k ap mennen w nan chemen pèdisyon an. Wi, frè Babi. Men Bondye ki toupuisan nan syèl la, l ap ba w vrè pawòl la. Wi, l ap mennen w nan vrè direksyon an. Wi, frè Babi. Fòk ou toujou mete konfyans ou nan Bondye. Amen. Kèlkeswa sa ki rive, pa jije moun sou stil, Wi. pa gade moun sou aparans. Menm si w wè moun nan pòv, li nan lari a, ou ka ba li 1 ewo, ba li l. Moun nan Ayiti, li mande w 1 ewo, ou genyen l, ba li l. Wi, frè Barbie. Ou ka rete lakay ou priye Bondye. Men frè Barbie ou pa bezwen al di pastè a sa e lakay m ye k fè m mete ti kolan sa sou mwen. Non, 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 sa pa. Se paske m lakay la k fè m mete ti kolan sa sou mwen. Non, non, m pa di sa, m pa di sa, tout fason. Sinon ou konnen m p ap sot lari a key. M p ap sot lari a key. Ben, la nou fin priye, m bon. Wi. Sa k gen la pou manje la, e pa gen anyen la? Pa gen yon ti bagay, yon ti bagay pou m ta bwè, yon ti manje. Lè m di bwè a, e pa alkòl, nou konnen m pa nan alkòl. M pa t fè manje non. Ou konnen bagay madanm se se toujou la m vini mwen avè w ou konnen bon mwen avè w nou nou poko marye men nou nou gen ti pawòl nou kòm nou poko marye sa k fè ou wè mwen m rete la ou menm ou rete la m pase ou konnen bagay yo nou pa ou konprann mwen menm depi ke se ti lèt bouyi a Tankou ti lèt Ayiti a, sa se larin nan gòj frè Babi. Wi frè Babi. Men frè Babi. Wi. M t achte yon sandal pou ou wi avon jogging lè w vini pou ti tan wap pase ak m nan pou te fè ti spò pou nou te pwofite fè. Fè ti spò? Wi. Depi yo te fè spò pa gen pwoblèm m tap kontan. M t achte yon jogging pou ou ansanm avèk yon sandal. Mezanmi sè Nadine, Wi. a wap fè m wont wi. Mete w alèz, retire tenis la. Di kou m mèt retire yo pou m ka met jogging nan pou m ka fè spò a? Wi. Bondye Senyè. M vin pran lèt la pou m bay frè Babi. La pou frè Babi mete la, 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 la. Epi mwen mezi kapab. M pa pran nan sa m ap pran nan lòt bagay mwen fanm okap. Bib la la. Ban mwen ti tèt la papa. Franchman se Nadine mèsi bokou. Li gou anpil wi frè Babi. Wi. M bouyi menm jan avè ti lèt Ayiti m met ti kanèl ti sesi ti sela wi. Ou menm ka di m se bagay, se isi fè. Epi tou, ah, li gon bèl koulè osi. Ou mete pwodui. Wi. Ah, men se kanèl la k fè l konsa wi. Kanèl la. Koulè a chanje. Kanèl la wi. Wi. E ou M ap mete l la. Ou pa bwè? Non, ou pa. Ou pa bwè lèt, Sinadine, ou pa renmen lèt? M bwè lèt, m ap bwè talè. Ou mèt degaje w frè Babi. Wi. Tout-Puissant, m ap mande w pou beni sè Nadine. Amen. Li toujou okipe m ti manje. Malgre defwa m pa travay. Amen. Li toujou fè ti manje. Li ban m ti lèt. Mèsi papa. Ou ba nou chans. Ou fè nou rive Lafrans. Ayiti gen anpil moun k ap soufri. Amen. Ki nan mizè. Ou ba nou chans sa a, ou fè nou pati. Si ke nou te Ayiti, nou t ap tonbe mizè avèk moun yo, paske lakay pa bon. Se yon chans ke nou jwenn, men se pa bon nou pi bon pase yo. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen. Mèsi pou tout beni ou beni m, pou tout sa w fè pou fanmi m, Papa Bondye Toupwisan, ki gen tout pouvwa. Anyen pa enposib pou ou. M ap mande w pou beni Sè Nadine. M ap mande w pou beni m, beni fanmi m. M ap mande w tanpri Papa, beni Ayiti, pou nou kapab gen yon lòt Ayiti. Mèsi pou lèt sa ke m pral bwè. Gen anpil moun Ayiti ki pa genyen l. Moun yo pa ka manje, yo pa jwenn anyen. Ou menm ou fè nou chans, nou rive an Frans, nou ka manje, nou ka bwè. Mèsi papa, mèsi Bondye, mèsi, mèsi. Amèn frè Babi. Amèn. Amèn. Bon, ebyen, ou ale bwè avè m. Mwen menm. Non, paske m gentan bwè anpil ladann la. Anvan w te vini an, m te gentan bwè 2 vè wi. Li cho, frè Babi, veye w wi. Non, li cho bokou. Wi. Men, li gen anpil kanèl, li bon sant wi. Mezanmi. Non, antouka, m ap di w mil mèsi. Wi, frè Babi. Mèsi pou toutan, toutan, non. Mèsi bokou. M pral fè bon goute pou m wè. Ah, mince. Oh non. Frè Babi. Se pa grav, frè Babi. Se pa grav. Bon. Bon, m al chache. Se pa grav. M pral chache sèpiyèt. Se pa posib. Non, frè Babi, se pa grav. Ban m pran sèpiyèt. Mezanmi, a m wont wi. Non, pa bezwen wont. M pral chache bagay pou kapab. Se pa grav, frè Babi. Gade, gade tout bagay. Ah non, bon m pran papye pou m ka ede w. Frè Babi, se pa grav. Wi. Woy, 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 woy. Non. Wi, men ou ka glise, se pa grav. Enben sa k rive m la, se menm ki glise, wi. Wi. Ou te tèlman anvi bwè lèt la tou. Woy, woy, gade yon lèt. Wi, se pa grav, frè Babi, pa enkyete w. Wi. Malè menm lè l ap fèt frè Babi, se vit fè. Wi, men se pa lakay w ap vini, m santi m wont. Men non, ou pa bezwen wont frè Babi. Nou sèl legliz nou mache. Ou pa konprann? Wi, wi. Pa bezwen wont pou sa. Bon, m pa konn si sèl la bon ankò. Pa bezwen wont frè Babi. Sa te pou fèt. Sè Nadine? Frè Babi m ap vini wi, m pral met sa yo nan kwizin. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa m ap jete nan poubèl. Wi, m vrèman dezole, de tout fason e. Men non frè Babi, ou pa bezwen enkyete w. M santi m boulvèse m wont. Non, oh. Sa pa anyen. Men ok. Wi. Wi. Se sa k rive la. Oh la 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 la. Gade istwa frè Babi mesye. Mesye son dyab alò. Oh. Janm bouyi kilòt sa. Non Bondye pa dim sak rive. Kèt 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 gad on koze. Lèt la tonbe. Oh men Bondye menm. Sa moun ap sèvi a son wa li ye vre. Mezanmi. Tout fason menm si m pa pran nan bouyi kilòt nan lèt sa fò m pran nan manje kanmenm. Map pran nan manje. Oh se pa posib sa menm. La la la. Se pa posib sa. Bon, de tout fason, m ap pran mesye nan lòt bagay kanmenm. Lòt bagay m ap pran nan pi rèd toujou. Oh!